Si w al abòde yon fi, li di w li gen mennaj, kisa w ta dwe fè? Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade e tande videyo sa a. Pa bliye w sou chanèl Savoir Plus 20. M ap mande w si w poko fè sa, silvouplè, abòne ak chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an yon fason aske w kapab resevwa yon notifikasyon de YouTube sou aparèy ou chak fwa ke m poste yon nouvèl videyo. Si w twouve videyo sa a bon aprè ou fin gade l e tande l, silvouplè like li. Ede m pataje l. Lè w fin gade l e tande l, kite kòmantè w pou di m sa w panse. Menm jan mwen sot di nou an, lè w al abòde yon fi, li di w li gen mennaj, mwen vin di w kisa w dwe fè. Sa se pwodui souvamman nan moman w al abòde yon fi ke w vrèman renmen, li di w li gen mennaj. Yon deklarasyon ki parèt vrèman chokant, se tankou yon kout wòch li lage nan kè w. Gen anpil gason ki pa prete atansyon ak yon deklarasyon konsa. Tandans yo se pèsiste fi a jiskaske yo konn parèt tankou yon dezespere nan zye l. Yon karakteristik mwen vrèman pa apresye. Pou mwen, gen 3 ka ki plis evidan lè w al abòde yon fi ki ka koz li di w li gen mennaj. Premye ka, ou ka pa enterese l, li jis pa vle blese w e fè w desepsyon, li itilize sa kòm yon ekskiz pou l di w li gen mennaj. Li espere ke otomatikman li fè w yon deklarasyon konsa, ou dwe kite l ale oubyen jis pou ka konprann ou pa enterese l. Pafwa fi a konn pa twò kwè nan valè ou genyen an. Ou ka yon gason ki fyè, ki poze, ki klasik, ki byen kanpe, akoz de fot ou fè lè w ap pale avè l la ka rann sa pa mache pou li. Ou te ka enterese l oparavan, men akoz de fot sa yo oubyen fason w abiye rann li pèdi santiman l pou ou. Dezyèm ka, li ka jis vle wè èske ou se yon moun ki gen pasyans, oubyen èske ou gen kapasite pou konvenk li. Paske gen fi ki vrèman renmen gason ki konvenkan. Twazyèm ka, li ka gen mennaj vre. Li jis vle onèt ak tèt li, avè w e ak mennaj li, li chwazi di w li gen mennaj. Osito ke fi a fè w yon deklarasyon konsa, nan ka sa a m ap di w kisa w pa dwe fè e kisa w dwe fè. Kounye a, piske ou pa konn nan ki pozisyon ou ye, sa vle di èske li gen mennaj ou pa oubyen èske se gade l ap gade kote w ye. Men sa w pa dwe fè. Ou pa dwe kanpe konvèsasyon an imedyatman li fè w yon deklarasyon konsa. Paske ou pa konn si se pa gade l ap gade kote w ye, ni ou pa dwe pèsiste l, paske sa ka koz yon echèk pou ou demen. Pa plenyen nan pye l, tankou pou ou li se sèl fi ki egziste. Tankou san li, ou pa gen lavi, sa ka koz ou parèt tankou yon dezespere nan zye l. Pa fè lenposibilite pou li, tankou nenpòt lè li bezwen w, li jwenn ou pou pase strès li. Sa vin fè w sanble ak ti jwèt a pil li, yon reyaksyon ki vrèman pa bon. Menm si l ta kanpe sou desizyon l, gen posibilite ankò pou sove reyaksyon an. Men kisa w dwe fè? Ou dwe remonte valè w devan l. Fè l jwenn yon enterè nan ou. Rekadre l. Fè l santi ou pa yon dezespere. Se la atò ou pral mete fen nan konvèsasyon an. Jis gade fi a nan zye, di l konsa, Mèsi anpil cheri pou tan ou te fè ap pale avè m yo. Etandone ke ou di m ou gen mennaj, pa lapèn pou kraze relasyon w lan pou mwen. Mwen vle di w, mwen abòde w se paske mwen gen yon lanmou ki pwofon pou ou. Lè m ap gade w, nan zye w mwen wè lavi toudenkou devyen mèveyez, epi chak moman tounen yon opòtinite pou erez. Mwen vle rann ou erez santimantalman. Si w vle m kontinye konvèsasyon an, se byen. Si w pa vle tou, se pa grav. Di m sa dirèkteman, mwen pa pè pou m blese. Nan lè w di l sa, ou rekadre l an menm tan ou montre l enterè l nan ou. Pou yon seri de fi, yon gason ki ka dirije sans sa a yo, se yon vrè gason. Atansyon! Si se premyè fwa ou wè foto l oubyen fas a fas, ou abòde l, li ta di w poukisa se premyè fwa ou wè m ou gentan renmen m? Reponn li konsa. Paske lanmou se yon santiman envolontè ki ka manifeste pou nenpòt moun, nenpòt kote e nenpòt lè. Si l pa gen mennaj, touswit li ka vin enterese avè w. Si toutfwa ke li gen mennaj vre, sa parèt enpe pli konplike. Konsa tou, ou ka tonbe nan bon moman an, si relasyon an pa t solid. Si relasyon an solid, li enpe difisil pou pran l nan men mennaj li. Frè m, tande byen, se pa tout relasyon ou ka kraze konsa konsa, paske ou pa konn ki abitid mennaj li a te gentan ba li. Nan ka kontrè, si w ta vle pèsevere, pèseverans lan ap mande anpil pasyans ak anpil estrateji. Tankou, fòk ou ta vini avan mennaj li an prèske nan tout bagay. Nan fason l abiye, nan fason l pale, nan fason l afektye, etc. Pa bliye, si w fòse l twonpe mennaj li a, yon lòt pral fòse l twonpe w tou. Kanta pou jodi a, m ale, n a wè nan yon lòt videwo parèy. Tchaw tchaw.